Salut à tous et à toutes, se emisyon La Voix des Chrétiens ankò yon fwa ki rantre lakay ou. E jodi a nou pral pote pou ou 5 konsèy ke nou pral ba ou sou kestyon kowonaviris lan pandan peryòd sa a ke ou ta dwe swiv. Non nou se Pastè Fransner Joseph e n ap di w pa bliye si w poko abòne a chanèl la, donk fè sa kounye a pou w kapab abòne e chak videyo nou sòti pou w ka jwenn li, n ap retounen nan yon ti tan. Nan peryòd. Konfinman sa a, kote tout moun pa ka fè wonn pòt, ou oblije, oubyen kowonaviris la oblije fè w chita lakay, nou gen 5 konsèy ke nou ta vle ba ou, ke nou ta renmen pote pou ou. Konsèy nimewo 5, se kontwole finans ou. Kontwole finans ou nan ki sans? Se pa kite moun ap fè w depanse kòb pasi pala. Piga w kouri wè ke yon konpayi oubyen yon makèt voye yon rabè de 10 pousan, de 20 pousan, de 30 pousan ba ou epi pou kouri al achte. Sa k fè yo voye l yo menm? Se paske pa gen lajan, yo pa jwenn moun ki vin achte, tout bagay fèmen, donk yo bezwen rale w yon fason kounye a yo ba w rabè pou w vin achte l. Donk piga w kouri al depanse kòb si w pa ekstèmman bezwen yon bagay. Donk kòb ou, bagay ki pi enpòtan pou moun gen lakay yo, gen dlo, gen manje, gen pen pou timoun yo, gen sereyal, lèt, bagay ke w ap bezwen vrèman. Donk, paske ou konnen gen de bagay fòk ou fè yo, fò w peye kay, fò w peye kouran, fò w peye dlo, moun ki nan peyi ki gen tout bil sa yo. Donk, rezève lajan w, pa kite moun fè w kouri al depanse kòb ke ou pa bezwen nan yon bagay ke w pa bezwen, di-je. Donk, li vrèman enpòtan pou nou kontwole lajan ke nou ap depanse. Konsèy nimewo 4, se respekte epi kontwole sosyalizasyon w, jan ke w ap fonksyone nan sosyete a. Donk, respekte e kontwole sa. Kontwole lavi w. Ou pa kouri soti deyò pou w al rankontre a moun. Nan peryòd sa a, moun pa vin lakay moun, moun pa rann moun vizit. Donk, si yon moun vin lakay ou, di l, bon, monchè, m renmen w, se vre, m apresye w, men nou pa ka rankontre, donk ou oblije rete lakay ou, paske pandan moun nan pran lari, li sòti, l met gaz nan machin li, nou zo a ke l pran nan ponp la pou l met gaz la, donk kòb li manyen, etsetera, fwotman ke l fè yo, li gen dwa gentan enfekte san l pa konnen. Paske l pa konnen, kowona a pa make nan vizaj pèsòn. Donk, il fo ke w kontwole moun ki alantou w, sa w ap fè, sòti nan lari sèlman pou al achte yon bagay, men pa sòti pou al bay, pou al pran plezi, pou ale nan klèb, pou ale nan bal, pou ale menm legliz fèmen pòt yo, donk legliz yo fèmen pòt, men legliz yo toujou reyini byen antandi online, donk fèt atansyon avèk sa yo pou ke nou pa tonbe nan trouble. Nou pa bezwen konnen kisa moun nan panse de kowonaviris lan, kisa w panse de lòt moun ki alantou w, paske kounye a w ap gade, menm si yon moun gen yon maryaj, se de moun nan ki fè l. Menm si yon moun gen yon antèman, se ti gwoup restren nan fanmi an ki vini, yo di ep ep ep, yo ba li de twa kalòt, voye l ale, epi yo fini. Donk, se pa paske nou pa renmen moun, se pa paske w pa renmen moun, ou pa gen bèl lè a moun nan, men se paske moman an se sa l mande, ou oblije rete lakay ou, pa kouri pran lari, ni kite moun rantre lakay ou, si pa gen yon ekstrèm ijans. Konsèy nimewo 3, pa stigmatize maladi a, mezanmi. Lè nou stigmatize maladi a, donk nou vin plis a risk. Nou vin plis pran anpil risk lè nou fè sa. Pa egzanp, gen moun ki di ke kowonaviris la se yon politik, kowonaviris pa egziste, etsetera. Nou pa bezwen konnen ki opinyon w sou li, men nou ta konseye w ke, ke yo di li se yon politik, ke li se manti, etsetera. Donk, sèl bagay m ka di w, manti sa a, avèk politik sa a, pandan ke w kwè l pa vrè, li touye dè milye de moun. Li touye dè santèn de milye de moun deja dan le mond antye. Donk, ou menm k ap di se pa vrè, ou menm k ap di non, w ap gade pou wè. Donk, pa rete gade vrèman, men fè tout sa ke ou dwe fè pou kapab evite ou tonbe anba pandemi sa a, anba viris sa a k ap ravaje tout kote. Donk, Ozetazini k ap fè ravaj, Kanada, Lafrans, Lachin, Tout peyi ki kote ki gen sou latè a, genyen de ka de kowonaviris. Donk, si genyen, cela veut dire que li vrè, li enpòtan. Donk, m ta swete ke ou sispann, ou menm k ap gade m, frè m ak sè m, zanmi m, ou sispann stigmatize maladi a pou ap di ke maladi a li pa egziste vrèman, se politik, se mansonj. M t ap tande kèk moun k ap di, bon, si entèl se kowona, ebyen yo gen kowona, etc. Bon, sa yo se de bagay pou nou ti sans kite dèyè. Pou ki rezon ke antan k Ayisyen nan mond lan, se nou menm sèl nan peyi ki sou latè ki wè ke, ki kwè ke maladi sa a li pa egziste, kwè ke li pa vrè. Men tout lòt moun kwè l se vrè. Men poukisa se nou menm sèlman? Poze tèt nou kesyon sa a pou nou wè. Nou dèfwa, Ayisyen frè m, sè m, nou renmen fè bagay yo alanvè ke tout lòt kote fè l. Tout lòt kote fè l dwat, nou menm nou fè l alanvè. Donk, fwa sa a, m ta priye nou de gras, atansyon, nan sans sa a, pa fè l. Konsèy nimewo 2, respekte tout konsèy sanitè ke doktè, ke Leta oubyen ministè de la sante piblik, si w an Ayiti, sou Repiblik Dominikèn, kèlkeswa peyi ou ye a, respekte konsèy sanitè yo. Bon, konsèy sanitè yo, kisa yo ye? Se ke yo di nou, il faut que nou lave men nou. Donk, ou toujou pran yon savon, ou pran savon, so, m pa yon kote pou m gen senk, pou m ta gen yon lavabo, pou m lave, ou vide dlo sou men w, ou lave l a savon. Ou lave l, byen lave l. Donk, ti boutèy dlo sa se yon egzanp pafè de lave a. Donk, w ap vide dlo sou men w. Ou p ap foure men w nan yon kivèt oubyen nan yon bokit ki deja sal pou w ap lave men w. Non, ou vide dlo a sou men w, li koule, epi ou pase savon, ou pase savon nan men w, ou lave men w, ou pase savon, epi kounye a la, ou lave men w, fwote men w, ou antre tout dwèt yo. Nou sonje m te fè yon emisyon deja avèk doktè Duvet ki te pale sa pou nou. Nou fwote men an, nou lave pous nou, epi lè nou fini, lè nou fin lave l, nou pran tout koud nou la yo, nou vide dlo sou. Lè nou fini, nou pa annik foure men nou nan dlo a pou nou lave oubyen nou pran dlo a ankò. Pandan y ap vide dlo a, n ap fè sa. Non. Lè yo vide dlo a, nou kite dlo a koule ale, kite dlo a tonbe jiskatè, epi donk konsa, lè w fini. Si, lè w fini, ou pran yon moso sèvyèt ki pwòp. Bon, m gen posibilite mwen gen sa nou ta rele yon sèvyèt de tab. Donk, mwen gen sa, epi m pran l, mwen siye men m. M pa siye men m kote, nou sonje doktè Duvet te di nou sa, nou pa siye men nou kote ki pa t lave. Men m te lave koud men m la konsa, mwen pran l, mwen siye l, m siye tout dwèt yo, etsetera, tou lè de kote m siye l. Donk, si m pa genyen yon sèvyèt pou m ta siye, yon sèvyèt ki pwòp pou m ta siye men an, mentnan, m ap sekwe men yo, m sekwe yo, sekwe men yo, yon fason jiskaske lè a la li seche l, epi m ale. Si m ap manje, si m ap pran bagay kèlkonk. Nou pa pase men w nan zye w, pa fwote zye w, pa foure men w nan nen w. Donk, sa yo fòk nou evite. Lòt bagay ke ou kapab fè, si w pa gen, si w yon kote ou pa gen savon, ou pa gen sèvyèt pou fè sa, mwen menm mwen toujou mache avèk ti boutèy sanitizer mwen, tout kote m prale. Mentnan, hey, m rive yon kote, m fin pale ak yon moun, menm si m pa t touche, depi m fin pale tanzantan, men wè sa, m fè sa, m fè l menm jan ke se a savon m t ap lave l, m fè l, m fè li epi. Epi dwèt mwen, ou konnen menm yo vin sèch, donk men an, ou santi men an yon ti sans clean, m pa ka di clean a 100 pou 100. Lòt dosye ki genyen nan konsèy sanitè yo, mwen konnen gen anpil pawòl anpil sou sa yo. Bon, rasire w ke sa a m te genyen depi mwa de jiyè dènye, donk m te genyen. Donk w ap soti, w ap pran lari, fè sèten ke ou mete kach ne w, ou mete kach ne w. Ok. Mentnan, m mete kach ne m. Donk, mwen mete l byen chita pou ke m pa gen rapò avèk deyò. But si ou gen yon pwoblèm avèk kach ne a, si ou gen yon pwoblèm avèk kach ne a, li senp, ou kapab pran yon mouchwa ki pwòp. Sa enpòtan. Il faut que mouchwa fò w sur, fò w fè sèten ke mouchwa a li pwòp. Ou pran mouchwa, epi ou pase sou ne w, menm jan ou te wè kach nen an montre la, ou pase sou ne w avèk sou bouch ou, kouvri l, paske li, maladi a plis rantre andedan w pa nan nen e nan bouch, ou plis kapab ratrape l la ke lòt kote, pa egzanp. Paske ou bezwen bwè, toujou gen ti boutèy dlo w tanzantan, ou bwè yon ti dlo, tanzantan ou bwè yon ti dlo. Menm si w pa swaf, bwè yon ti dlo pou kapab pèmèt ke ou lave nenpòt mikwòb ki ta rantre nan gòj ou, nan bouch ou, epi w lave l, donk l ap pase nan irin ou, etsetera, w ap jete l. Donk sa se konsèy nimewo 2 l te ye. Konsèy nimewo 1, se ke se li menm ki pi enpòtan, malgre tout sa nou sot di yo la, ou te mèt te gen gwo boutèy sanitizer konsa, ou te mèt gen ti piti, ou mèt gen dlo, ou mèt gen savon, etsetera. Men gen yon bagay ki enpòtan, se ke fò nou priye Bondye. Fò nou remèt li ak Bondye. Remèt maladi a ak Bondye. M konnen gen anpil moun k ap di se Bondye k ap fwete latè, etsetera, etsetera. Là n'est pas la question. Mwen menm se konsèy m pote pou nou la. Kounye a la, mwen di nou ke pran prekosyon pou nou priye. Tout, toujou priye. W ap gade tout nasyon sou latè, doktè reyini pou y ap priye Bondye, e nurse yo, enfimyè yo, enfimye yo, yo reyini pou yo priye Bondye, tout pastè, tout manm gouvènman isit Ozetazini, prezidan, senatè, depite, gouvènè, kèlkeswa moun li ye, majistra, yo tout mande pèp la pou mete ajenou pou priye paske yo rankontre avèk yon maladi ke yo pa ka jwenn bout li, yo pa konn sa pou yo fè. Donk se sèl Bondye ki gen solisyon an. Donk yo remèt maladi a bay Bondye. Ebyen, se Bondye menm ki di nan pawòl li, dechaje sou mwen tout fado nou yo, tout sa ke nou genyen nan Matye 11. Li di, pote tout fado nou yo ban mwen, epi mwen menm mwen va pote yo sou do m, paske li ka pote yo, li ka pran yo. Donk Bondye la pou li ede nou. Paske nan Sòm 34 vèsè 20, li di, le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel le délivre toujours. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé. Donk Bondye ap gade nou, l ap pwoteje nou. Men sèl bagay nou bezwen fè Bondye konfyans, se pou nou priye Bondye, pa bliye pale ak Bondye, pa bliye mande Bondye pou l pran swen nou. Donk nou remèsye tout zanmi nou, tout frè, tout sè, tout kamarad ki t ap swiv konsèy sa yo ke nou t ap pote pou ou. La Voix des Chrétiens vrèman remèsye w, men n ap di w pa bliye, pandan n ap kite w, pa bliye subscribe oubyen abone avèk chanèl la, enskri a chanèl la pou kapab ankouraje nou, ankouraje ministè nou, e pa bliye kite kòmantè w yo pou nou ki vrèman enpòtan, epi like, pataje yo. Ke le Senyè beni nou, sitou pran anpil prekosyon. Se te pastè Français Joseph ki te la pou sèvi w.